Mezanmi, kòman nou ye? Se Gardy Lory. Depi nou wè, tande vwa sa, nou pa konn, li pa lòt ke Gardy Lory. Jodi a avèk Pè Chabik la, nou sot kraze anndan, ki sot kraze yon pwogram anndan la. Pè Chabi, ki se, nou pa t kondisip, men nou te nan menm lekòl, nou grandi menm kote sou, nan Mon Repos 42, Kafou, nèg Kafou, nèg Kafou represent. Monchè, sa fè m kontan, mwen, ou vin sou ansanm avèk mwen la. Pè Chabi ansanm avèk mwen. Pè Chabi, kòman sa te ye pou ou anndan? Di mwen, pale avè m, pale a moun yo. Bon, nòmalman, fò m di w, e, m ap salye w, e, Lory G, Radyo Tele Lory G, e, ou menm la wè, ti gason k grandi nan de plat men Pè Chabi, e jodi a l ka twò granmoun, m pa ka rele l ti gason pa m. Menm bagay la. E, men, e, fò m di w, s on plezi, man, s on plezi pou m la, e fò m di w, e, sa k sot fèt anndan la, e, se premye show Pè Chabi, e, pou 2021 an. Men fò m di w, e, s on siksè, man, se yon fyète, e pou nou vin fè l nan Polo Titid jodi an la, e fò m di w se yon fyète ke pou mwen, e pou prezan jodi an pou mwen. Nou konnen gen anpil bagay, enkyetid, gen viris deyò a, gen COVID-19, men kanmenm ou fè deplasman, men fò m di w mèsi pou sa. Mèsi anpil. E se yon plezi menm pou nou te la aswè a menm. Pè Chabi, kòman sa te ye pou ou? Paske m konnen la lè w te kòmanse, e kòman sa te ye pou ou, Pè Chabi? Èske te fasil pou ou, kòm m konnen kòman milye a ye, kòman li trè difisil, kòman sa te ye pou ou la lè w te fèk kòmanse? Monchè, fò m di w, e, lè nou t ap kòmanse, men, e anpil difikilte, se sa k fè n ap di jenès lan, men, pa bay pèse koulwa nou, e pa bay pèse koulwa nou, e pa okipe moun k ap di nou pase a bagay pou yo fè nou moun. Nou ka moun san moun pa ede nou. Nou ka moun san moun pa ede nou, paske mwen menm Pè Chabi, depi an 1997 m ap fè Pè Chabi, e se pa moun ki ede m. E jounen jodi a, men, Bondye ban m chans pou m vin nan peyi etranje, malgre lakay pa twò sa, e men m vin la kanmenm, men mwen vin moun, mwen vin fè tèt mwen moun. E se pa moun ki pou fè nou moun, e m konnen lè m t ap kòmanse m te jwenn anpil difikilte, e jounen jodi a men m oblije e kenbe mayèt la, e malgre gen seri de Ayisyen, yo panse yo menm yo se nouvo komedyen, yo ka bliye Pè Chabi kòm yon ansyen komedyen. Non, pa gen sa pyès, pa gen, pa bliye non Pè Chabi a, Pè Chabi a, li tout kote, li sonnen fò, hein. Nòmal, nòmal, fò m di w, e nou travay anpil, e youn nan komedyen ayisyen gen 8 fim deyò, 8 fim ayisyen, e La Famille Chabi, jan w wè l la, Konfizyon, Dega, e kòman, e True Player, nou chaje, m pa menm sonje, e men m panse, e m ap pwofite okazyon sa tou pou m salye Blondy Ferdinand, menm si se youn nan moun ki ban m anpil sipò jiskaprezan, Blondy pa tande m, l ap rele m, e nan La Famille Chabi, se youn nan moun ki di waw, e Pè Chabi respè pou ou. E sa vle di, e m panse, e radyo tele Lory G, m konnen l pa di m, pa di m pou m di. W ap fè m fache, w ap fè m fache. Pa fache, pa fache pyès. Afè pa m, afè pa m tout tan. Bon bagay. E monchè fò m di w men, e jenès la kenbe tèt nou. E pi kontinye, kontinye pwoteje tèt nou. Paske wè mwen avèk Gardy ki la, nou vrèman, nou vrèman konekte depi an Ayiti. E kondisip mwen. E se youn nan moun konn ap fè vole tèt mi pou l vin nan pwogram Elibèz. Alèz, alèz. Konprann? E bon bagay, bòs. E sa fè m plezi, men m wè w la, men. Se yon kondisip mwen, se yon frè m k ap filme m jodi an. Monchè, Pè Chabi lan lè ke m pale avèk Frantz, Frantz di m, Pè Chabi ap di, Pè Chabi ap la, afè pa m nan, epi m di kanmenm, m pa ka pa lan pwogram sa, epi ou konnen Frantz tou gen yon sajès lakay li, men, anpil respè pou misye tou. King Frantz? Yeah, King Frantz. Wi, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Non, non, sa mesye sa li menm depi an 2006, 2007, m rankontre avèk li nan New York City, yon Creole Festival, e ke ki t ap fè m konnen Pierre Richard Rubin, ki t ap fè festival sa. Monchè, fò m di w, depi lè m fin kwaze avèk mesye modèl konpa yo, King Frantz, Gino, depi lè sa nou konekte. Mwen menm Pè Chabi, e m al a Paris, m al Canada avèk King Frantz, e m panse se yon fyète, men, pou wè tout jèn sa yo k ap leve drapo a. Menm lè m konnen, mesye, fò m bay peyi a yon chans, men m pa nan politik. Non, nou pa nan politik. Ou menm ou pa nan politik, men m fè anpil politik. Mesye 400 mawozo yo, ann wè si n a tounen 400 elèv. Nou tande, nou tande. 400 mawozo, ann wè si n a tounen 400 elèv. 400 elèv. Nou tande sa. Ebyen, Pè Chabi, dènye mo a, se sa, di moun yo dènye mo a, m panse ke n ap kwaze ankò, ou gen pou tounen Orlando? Non, e lendi, si Dye ve, m ap retounen bò isi a. Demen, si Dye ve, m ap Boston. E mèkredi, m ap Washington. Lendi, m ap tounen bò isi a. Kalandriye w chaje. E wi, wi, 2021, m pa vle kanpe. Non, pa gen jwèt menm. E ane a se kouri l ap kouri, fò m kouri avè l. Alèz. Ou konprann? E bon, fò m di w, e dènye mo m pou aswè a la a, e byen ke m ap bay dènye mo ankò, e lendi lè m wè w m ap bay ankò, paske Pè Chabi ap mouri lè l fin viv nèt. Alèz. Sa vle di yon moun ki panse ke k bezwen detwi karyè m, ki bezwen bare Pè Chabi, Pa gen sa pyès. E nou p ap ka bare lepè sa a. Paske m se youn nan moun ki kenbe kamera. M ekri, m fè editing. Sa vle di depi w pa vle kenbe kamera pou mwen, m ap ka fè l pou kont mwen. Alèz. Sa vle di mwen menm Pè Chabi m se youn nan komedyen ayisyen ki vrèman pa gon vwa w mande m bay m pa ka bay li. Ou wè sa m di w lan, so m pral ba w yon ti bagay la tou, Radyo Tele Loridji. Oh mezanmi, Radyo Tele Loridji, Alcibiade renmen w. Nou tande l wi. Mèsi tout moun, se te Gardy Lory avèk Pè Chabi ki te la ansanm avèk nou. Mèsi pou yon lòt, pou nou pral pase avèk anpil lòt moun toujou. Men kanmenm, pa bliye subscribe chanèl la, chanèl YouTube la, pou nou kapab eseye wè tout sa k ap fèt de Radyo Tele Loridji, pou tout sa k ap fèt de tout lòt aktivite k gen yo, depi se aktivite kiltirèl, m ap la. Tout kote bagay la ye, m ap la. Mèsi tout moun, se te Gardy Lory. A byento.